nou jwenn apot Pòl ap mande le pèp Korent pou ke yo kapab egzamine yo. Lòske yon timoun ale lekòl pou l pase egzamen, sa vle di l gon nonb de tan ke l t ap pran yon fòmasyon, e atravè fòmasyon sa li fin pran, yo pral fè yon tès devalyasyon e pou ke yo kapab gade kisa ke li te vle. E anndan tèks la, egzamen ke apot Pòl ap mande pèp la pou ke yo fè a, se pou ke yo kapab gade èske yo nan lafwa. Ebyen, si nou di ke nou pral gade kisa lafwa ye anndan tèks la, selon definisyon apot Pòl li bay nan yon lòt vèsyon ki se dans le livre de Romains chapitre 10 le verset 17e, li di, La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Legliz, Bondye beni w. Maten an, anndan egzamen sa a, apot Pòl te kite ansanm avèk le pèp Korent pandan ke l t ap prale, se te dènye chapit li. E nou pran tèks sa a maten an pou ke nou kapab di nou menm, an nou fè egzamen sa a. Nou pral fè egzamen sa a maten an pou ke nou kapab gade èske nou dan lafwa. E nou di lafwa se kisa l ye? Lafwa li vini de la parole de Dieu. Ann di yon moun maten an ki, ann pran egzanp ki trè klè, si maten an mwen ap vann kaye, ann di m ta gen yon douzèn kaye nan men m vin vann legliz la, lè m fin vann douzèn kaye sa li fini, m pa gen kaye ankò. Pou m rejwenn kaye ankò pou m revann fòk ke m retounen anndan magazen kote yo fabrike kaye a pou m refè kòmand yon lòt stòk ankò pou ke m kapab genyen pou vann. Dlo la ansanm avèk mwen wi. Sa vle di maten an, anndan egzamen sa ke nou pral fè a pou ke nou gade èske nou dan lafwa, genyen yon grenn bagay ki kapab fè ke nou wè nou dan lafwa. Se lòske nou ap tande, se lòske nou ap pratike la parole de Dieu. Paske l di, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. E n ap retounen ankò nan Jan chapit premye, nou pral gade kisa pawòl la ye. Si nou di ke lafwa li vini de sa n ap tande, e sa n ap tande a se la parole de Dieu, men kisa pawòl la ye? Kiyès ki pawòl la? Au commencement était la parole. La parole était. Maten an, lafwa se pa lè m santi ke m bezwen yon bagay epi santiman m di m konsa, m ap genyen l. Epi m kòmanse fè de twa jou jèn san manje. Oubyen m kòmanse antre nan yon aktivite kote ke yo di m vin bay, m ap beni, m kwè nan lajan ke m ap bay la li ka pèmèt ke m jwenn gerizon. Men pito lafwa m se lòske m ap pratike la parole de Dieu, se lè m konnen sa Bondye di e se lè sa m ap genyen lafwa. Maten an anndan leson an, pastè te fè on kout gidon pou ke l ta montre nou, lòske Lesenyè pale ansanm avèk Abraram, li di Abraram kite peyi w. Senyè a pale ansanm avèk Abraram e Abraram tande Senyè a pale, li obeyi avèk lapawòl. E se obeyisans sa a, se pawòl sa ke Abraram tande, li obeyi, ki bay Abraram lafwa, ki bay Abraram kapasite pou ke l di, Senyè a di m deplase, m pa bezwen konn kote l pral avè m, m pa bezwen konn kote l ap mennen m nan, si se yon lye dezètik, m pa bezwen konnen si gen manje, m pa bezwen konnen si gen dlo, Senyè a pale, m ap obeyi, paske se lapawòl ki bay lafwa. Se pa paske Abraram te santi kote Senyè a ap voye l la, li pral jwenn anpil bagay, li pral jwenn anpil byen, men pito li tande lapawòl, li obeyi. Labib di nou, lòske mesye yo, yo pase tout nwit lan y ap peche, yo pa jwenn anyen, yo pa pran anyen ditou. Tout kote yo voye nasyon, yo pa jwenn anyen ditou. E lòske Senyè a pale, Epi, pechè a di konsa, Sur ta parole. E se sur ta parole sa li lanse ki pèmèt ke menm kote l te lanse filè a, l pa t janm jwenn anyen an, epi lè l gade, pwason ap vini. Men se paske li tande Senyè a pale epi li obeyi sou pawòl Senyè a. Si n ap fè egzamen sa maten an, ann di mwen menm ansanm avèk ou, èske nou gen lafwa? Èske nou gen lafwa? Gen lafwa, kòman n gen lafwa? Pou nou gen lafwa, se lè nou obeyi ansanm avèk la parole de Dieu. Gen lafwa, se lòske nou rete, ebyen, selon sa Senyè a di. Gen lafwa, se lòske, ebyen, nou kwaze ansanm avèk difikilte a. Se yon grenn vèsè nou rale, se yon tèks nou rale, nou di Senyè, men sa w te di nan pawòl ou. E se lè sa, lafwa nou ap vini, e se lè sa lafwa nou ap ogmante. Se sèl mwayen pou mwen ansanm avèk ou, nou gen lafwa. Sinon, n t ap tèlman febli lè sitiyasyon difisil la parèt, nou pa ap gen fòs pou nou reziste. E maten an, pou m evite le peche, pou ke m kapab rete agreyab devan Dye, fòk ke mwen konnen kisa la parole de Dieu di. Maten an pou ke m konnen mwen pa dwe livre kò m nan nenpòt malpwoprete, fòk ke m konnen la parole de Dieu di, enben kò m se kote pou Senyè a abite. E lè m sonje grenn pawòl sa, m ap di non. M pa gen dwa fè sa, paske Senyè a di kò m se tanp pou l abite. Se menm bagay, lòske m ap jere, chak fwa m sonje, lespri m di m konsa, M gen pou m al bay kont. M ap di non, ban m fè sa byen. Paske lè m rive devan moun ke m pral rann kont lan, pou m pa ap manmòte, pou m pa fè zewo tounen nèf. Paske lè m rive devan l, m ap anvi di l bagay la jan l ye a. Men èske m te fè l jan l ye a? Men lè m sonje, m gen pou m rann kont. Se sa tèks la di m, se sa pawòl la di m. M ap di non, ban m jere byen. E sètalò ke m ap gen lafwa pou m avanse. E se menm Abraram sa a, Labib di nou ki se papa lafwa, lòske Seyè a fin ba l Izarak e ke l mande l pou l ofri l ba li kòm sakrifis. Lafwa l pa pèmèt li doute pou l di, On sèl grenn pitit gason an Senyè a fin ban mwen, aprè tout mizè sa a, èske m ka pran l pou m al ba li l? Non, li sonje kisa Senyè a te di l. Lapawòl pèmèt ke li gen kapasite pou l reziste. Lapawòl pèmèt ke li gen fòs pou ke li di, M konnen sa Senyè a di, m ap ofri l. Epi obeyisans li pèmèt ke Senyè a wè kè l, li wè fwa l. Li fè sa yon lòt jan. Maten an, mwen menm ansanm avèk ou, si nou konn lapawòl, si nou konnen kisa Senyè a di, nou pa oblije al peye yon moun kòb. Nou pa oblije, enben, lè nou nan difikilte, enben, pou ke nou konprann ke se de twa jou pou ke nou fè, enben, vin fè de twa jou jèn, pou nou konnen se lè sa, enben, nou ka jwenn gerizon, pou nou konnen se lè sa, nou ka jwenn benediksyon. Men pito, n ap rale yon grenn pawòl, n ap di, men sa tèks la di, men sa Seyè a te fè m, men pwomès Seyè a te fè m, men sa l te di m. E apati de la, w ap kòmanse santi w ap pran fòs, w ap kòmanse santi ou gen matirite, w ap di, men kòman sa te ye dans le temps, men kòman, enben, Seyè a, enben, te delivre twa jèn Ebre yo, lòske yo te lage yo nan founèz la, yo pa t chwazi obeyi, e lè w konn sa, ou konnen se sa tèks la di, e w ap di, bon, qu'en est-il? Lè advèsè a bare w lannuit nan dòmi, avan tout bagay, se rale yon tèks. Se rale yon grenn pawòl. E lè w rale grenn pawòl sa, advèsè a gen pou l tranble, fòs li gen pou l diminye, epi w ap avanse sou li. Paske lòske Satan apwoche, li vin kot Jezi Kris, li konnen aprè l fin pase tout peryòd sa anlè mòn nan, se nòmal l ap ka parèt sou li pou l venk li. Men Senyè a ki konnen. Lafwa ki sòti nan Bondye a, se apati de lapawòl ke l vini. Li rale yon grenn pawòl. Li fese l atè, li ranvèse l. Fò m konnen, lòske sitiyasyon an vini, pou ke m di, mais qu'il soit comme la vague, emporté par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, mais que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel. Ou wè, lòske m rale grenn pawòl sa, m gentan gen fòs. Ou pa santi kòmsi pandan m ap resite tèks la, tankou m gon fòs k ap vin jwenn mwen, menm si m te febli, fòs la kòmanse antre nan mwen. Lafwa m kòmanse ogmante paske m ap aplike la parole de Dieu. E nan Ebre chapitre 11, li di, Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Ou pral di m maten an kòman ou pral fè agreyab devan Dye si ke ou pa gen lapawòl. Men kòman w ap fè maten an pou kanpe anfas sitiyasyon difisil la si ou pa gen lapawòl anndan w? E pawòl la pou m jwenn li ki kote? Nan ki magazen pou m jwenn li? Men se lòske m pèsevere nan ansèyman, se lòske.